Mesdames et messieurs la famille, gwo bonjou, bonswa pou nou tout, kouman nou ye? M espere ke tout bagay anfòm, avèk anpil plezi, anpil lanmou, kòm dabitid mwen la, mwen pote yon lòt videyo denfòmasyon pou nou. Nou pral pase yon trè trè bon moman ansanm, puiske nou pote bon jan enfòmasyon pou nou. Nan videyo sa, nou pral pale de Badio Joseph, puiske avan yè nou te pale de yon Badio Joseph, etsetera. Enben, nou gen lòt enfòmasyon k tonbe, puiske genyen fanmi Badio Joseph sa ki pale avèk nou, ki kontakte nou, ki pale avèk nou. Enben, nan videyo sa, nou pral pote detay pou nou, lèzami, rete konekte. Nan videyo sa, nou pral pale politik egalman, puiske tirè Sena ayisyen an kontinye ap resevwa yon seri de aktè politik. Objektif la, se wè kouman yo kapab dyaloge finalman, lèzami, pou nou kapab jwenn yon akò politik pou nou soti Ayiti nan kriz politik sa nou konnen k ap kraze bil li depi anviwon 5 lane, pou m pa di 30 lane, lèzami. Toujou nan sa ki gen rapò avèk politik, genyen Ariel Henry ki pale avèk Gazette Haïti. Ariel Henry fè konnen akizasyon oubyen pawòl k ap di sou radyo, sou tout rezo sosyal ki fè kwè ke li menm li ta patisipe nan asasina prezidan an, pawòl sa fè l mal anpil. E pawòl sa a, se sakaje li sakaje fanmi l. N ap vin avèk detay, n ap vin avèk kòmantè pou yon ti moman. Epi nan entènasyonal la, nou pral fè yon ti pale de kesyon Ikrèn nan, puiske jodi a, Vladimir Poutine pale, jodi a, prezidan ikrenyen an Zelensky pale, jodi a, gen Joe Biden ki pale egalman. Lè m ap tande Joe Biden k ap pale jodi a, lè m tande ki sa l di, ki pwomès, bon, ki bagay li di ke Etazini ap fè pou Ikrèn nan moman n ap pale la a, m pa nan lojik de konparezon. M p ap konpare Ayiti avèk Ikrèn. Se pa konparab. Men, m oze di tèt mwen, si nèg k ap fè politik nan peyi Dayiti te sispann restavèk, te sispann konpòte yo tankou timoun fas ak Ameriken yo, m di tèt mwen, moun sa yo, Ameriken yo t ap pran nou pi oserye e Ayiti te kapab benefisye bon bagay nan men Lèzetazini. Lè m di bon bagay, m ta ka di plis bagay wi, men jiska mentnan Ayiti pa benefisye yon mèd nan men Etazini, en. Gade, gon delegasyon ki sot Ozetazini la, ant novanm e desanm, yo di nou, pwoblèm ensekirite, yo pral ede nou. Yo pwomèt nou 3 oubyen kèlke machin la, kèlke machin blende. Yo te di nou ant, bon, mi fevriye nou t ap resevwa machin sa yo. Jiska mentnan, nan moman n ap pale nou avè nou la, pa gen anyen ki janm fèt. Jiska mentnan, Lapolis Nasyonal Dayiti poko janm resevwa machin sa yo. Sa vle di yo pa pran nou oserye. Nou pral vin pale de sa yon ti moman. Kite m pran kèlke segond pou m remèsye nou, pou m di nou si n poko abòne avèk Unison, nou fè l kounya, ban n love la. Men kijan pou abòne, si w pa konn kijan pou fè l, ale bò kote non chèn nan Unison nou, n ap wè yon espas wouj ki make s'abonner, klike sou li. Yon fwa ke n fin klike, gon klòch k ap parèt, klike sou klòch la, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout. Kòmsa, n ap resevwa yon notifikasyon chak fwa ke n pibliye yon nouvèl videyo. Mèsi, mèsi, mèsi enfiniman. N ap kòmanse videyo a avèk dosye Badio Joseph. Avanyè, nou te pale de Badio Joseph, nou te poze tèt nou kesyon, nou t ap eseye konprann ki kote misye te ye. E piske n te gen de eleman nan men nou konsènan yon Badio Joseph, nou t ap poze tèt nou, èske se Badio, nou t ap poze tèt nou kesyon, èske se Badio Joseph yo di ki enplike nan dosye asasina prezidan Jovenel Moïse la, ki ta twouve l nan zòn sa a? Nou te pibliye yon fich, pa egzanp, yon transfè ke Badio Joseph sa a te fè pou moun ann Ayiti, de moun ki abite Petyonvil, etsetera. E m te di nou m te gen eleman nan men m, m te gen plizyè fich, etsetera, gen transfè ki te fèt. Men lè m t ap fè emisyon sa, m te di nou fòk nou trè pridan. Fòk nou trè pridan. E mwen menm antanke jounalis, se pa nèg k ap voye monte, m te di nou mwen pa nan lojik pou m di sa se Badio Joseph ke n ap chèche a, ni m p ap di tou se pa li menm, paske nan yon ankèt penal, si w jwenn sa yo, sa se yon pis ke l ye, gon moun w ap chache, ou di ki patisipe nan yon krim ki rele Fèl Wendy, epi ou jwenn ke, ou tande ke gon Fèl Wendy ki rete nan tèl lòt, tèl zòn, tèl zòn, e Fèl Wendy sa se yon Ayisyen, li lojik pou ke w al founi je gade pou konnen èske Fèl Wendy sa, li gon lyen avèk Fèl Wendy ke w ap chèche a. E anpil Ayisyen, anpil Ayisyen ki te gade videyo sa, te gentan ap fè ankèt, etsetera, yo gentan al chache adrès, etsetera. Donk, Ayisyen yo bezwen jistis pou prezidan Jovenel Moïse. Se nan kontèks sa ke mwen resevwa yon email de yon manm fanmi Badio Joseph sa, ke nou t ap chèche, nou t ap pale de li, k ap fè transfè a, ki n'est pas Joseph Félix Badio. Donk la, enfòmasyon an se sa. Fanmi Badio Joseph sa ki te fè transfè ke n ap pale an, kontakte m. Yo ban m dè eleman, yo ban m dè prèv, m pa bezwen al pataje yo avèk nou la. Yo ban m dè prèv, yo di m, Wendy, Badio Joseph sa, sèt li rele Badio Joseph, men moun sa l pa gen okenn rapò avèk Joseph Félix Badio, oubyen avèk Badio Joseph, yo di ki enplike nan asasina prezidan. Byen avan ke m te diskite avè yo, m te di yo ke mwen gen plizyè fich nan men m, etsetera. Mande yo pou te kapab e pwouve m se byen avèk yo m ap pale, èske m te di yo pou yo ban m non de moun ke yo konnen yo te fè transfè pou yo. E efektivman, a chak fwa, a chak fwa yo di m tèl dat, tèl dat, nou te fè transfè pou tèl moun, tèl dat, tèl dat, nou te fè transfè pou tèl lòt moun, etsetera. Epi m vin rann mwen kont ke efektivman moun yo, yo p ap ban m manti e yo fè m konnen. Donk se pa Badio Joseph sa. Konsènan adrès la, konsènan adrès la, yo di m, alaverite, Badio Joseph sa a, Badio Joseph pa yo a, sèt, adrès la, se yon adrès, se yon otèl ke l ye, etsetera. Lè m mande yo poukisa misye rete la, li fè m konnen ke se la misye ap travay, e donk, lèzami, piske l ap travay la, enben, se pou sa ke li mete, bon, li tou gen adrès li la. Donk, se sa yo di m, medam e mesye, yo fè m konnen ke Badio Joseph sa a, li pa gen okenn rapò avèk Badio Joseph ki gen non l site nan dosye asasina prezidan Jovenel Moïse la. Nou menm, se enfòmasyon ke n bay, nou pa nan voye monte, jan n jwenn enfòmasyon, se konsa ke nou bay yo, lèzami. Donk, li enpòtan pou ke mwen te di sa pou yo, paske se de moun ki toujou tande emisyon nou, k ap gade videyo nou yo, e se gade yo t ap gade emisyon m nan, epi yo wè bagay la, bon, y ap poze tèt yo kesyon, ki kote Wendy jwenn bagay sa yo? Bon, se jounalis nou ye, donk nou angaje, moun yo pran nou oserye, nou gen sous tout kote, an Ewòp, an Azi, un peu partout. Donk, sa, nou pa bezwen poze tèt nou kesyon sa. Donk, nou jwenn enfòmasyon yo, tou senpleman. Ok? Donk, mèsi, mèsi fanmi ki te kontakte mwen. Donk, sa, li te ekstrèmman enpòtan e sa montre m nan ki nivo ke nou pran travay sa oserye. Donk, lèzami, fanmi Badio Joseph sa kontakte m. M pa pale avèk Badio Joseph la, non. M pa pale avèk li, men m pale avèk pitit li. Ok, m pale avèk pitit li ki di m ke Badio Joseph sa, li pa gen okenn, okenn, okenn rapò avèk Badio Joseph ki gen non l site nan dosye asasina prezidan Jovenel Moïse la. Dosye politik. Joseph Lambert, ti rès Sena a kontinye ap fè reyinyon, ap rankontre de moun. Yo te rankontre, pa egzanp, Éric Jean Baptiste avèk yon seri de lòt aktè politik. Kisa yo di nan rankont ke yo fè? Ann ale, ann tande yo, n ap retounen toutalè. Gen de rankont de wo nivo e denpòtans ke n ap reyalize isi a. E n ap presize pou laprès ke mèkredi dènye, le Premye Minis Ariel Henry a été invité au Sénat de la République. Li te pati pou Chili. Li pa t fè nou siy ditou. E toujou pou Ayiti, le Sénat a jugé bon de lui faire parvenir une nouvelle correspondance pour jeudi midi. Toujou nan sousi pou nou harmoniser d'abord les positions avant la tenue de ce sommet qui doit inévitablement déboucher sou sa ke m te ka rele yon dokiman de consensus avèk des positions claires sou chak bagay e pli patikilyèman sur la nouvelle constitution, sur des élections pou ke definitivman nou kapab dote peyi a d'élus légitimes et des institutions légitimes nan yon klima de sécurité akseptab. Paske nou pa ka di sekirite pral total, se lè w pa janm tande yon kout revolvè anndan peyi a, ou pa janm tande yon kawotchou boule anndan peyi a epi w di m kondisyon de sekirite reyini. Li enperatif tou pou nou di la plus grande inquiétude du Sénat de la République, c'est que après 8 mois de gouvernance, le Premier ministre, même dans son document, n'a jamais mentionné la durée de mission nan. Et ça nous inquiète énormément. Otan ke w ka fè tan pase, w ap fè tan pase, epi w pa janm konnen ki lè w kòmanse, ki lè w fini. Ou pa konnen si eleksyon, se pa, gen de rimè ki di w Premye minis lan swete fè eleksyon an 2024. Gen dòt ki di Premye minis lan di 2024, li poko konnen. Sa depan de l'évolution des choses, de l'évolution de la situation. Gen dwa la kounye a la an 2030, 2040, an 2022, epi m pa konnen ki lè eleksyon ap fèt. Fòk gon dat ki bay, e pa konsekan, d'où nesesite pou ke moun chita ansanm pou gon dokiman klè, avèk yon echeyansye klè, paske menm ceux-là qui sont des leaders de partis politiques, des chefs de parti, menm avèk leur mèg budget, yo fèt pou gon plan. Men, si yo pa, si yo gon bidjè de 10 dola, epi yo konnen yon bidjè de 10 dola e sou 12 mwa, y ap chèche douzyèm bidjetè yo a pou yo kapab atikile depans yo estratejikman. Men si yo gon bidjè yo konnen sou 1 an yo te ye, lò fin yo gade yo wè yo fè 2 zan, yo fè 3 zan, e yo pa konn pou ki lè yo la. Li pa fair lè w nan politik. Ou menm ki o pouvwa, ou gen mwayen nan kès leta pou w jwe avèk les fonds de l'État. Men ceux-là qui ne sont pas au pouvoir, e de pwòp mwayen pa yo ke yo menm. Mwen m ap di sa la paske d'expérience, yo fè m fè yon eleksyon mwen menm ki dire 7 an. Sa di plis ke yon manda ke m pral jwenn nan. M pa ka fè 7 an ap fè kanpay epi m pral dèyè yon manda 5 an oubyen 6 an. Li pa fè sans. Alò, nou te vle atire atansyon laprès sou sa. N ap rete ankò sansib e preokipe pa fenomèn grandisan densekirite k ap la, k ap devlope la anndan Pòtoprens la. Aujourd'hui, ce matin, j'ai entendu monsieur Izo ki di, li te di rat pa pase, kounye a e pa rat li di pa pase ankò, sourit pa pase. Paske li gen madanm frè dam ni ki mouri. Men, mwen nan yon peyi kote w retwouve w prizonye de gang a goch, de gang a dwat, epi la sèl fraz ke premye minis alèz pou l di w, nous allons rétablir la sécurité et Martissant est notre priorité. Sa fè 3 mwa. E sitiyasyon an ale de mal an pi. Jodi a, ki espwa ke w bay? Ki espwa popilasyon an genyen? Et c'est pour cette raison, de mon statut de président du Sénat, j'en appelle à la bonne foi, à la compréhension des uns et des autres. Et ceci, m ap aple au bon sens du Premier ministre, qui doit comprendre qu'aujourd'hui, nous vivons une situation exceptionnelle qui demande des sacrifices. Se pa frape lestomak ou pou di, mwen gen pouvwa, je peux faire tout, je peux faire n'importe quoi, je peux agir n'importe comment, paske pandan ke n ap pale la, comme l'a si bien dit le secrétaire général du RDNP, il y a la population, il y a le peuple qui, de son côté, le peuple qui ne peut plus attendre. Il faut faire quelque chose, il faut consentir des sacrifices, le Sena ap fè yon pa, nou estime ke lòt moun ap fè lòt pa pou nou, Madam Guerline. Merci beaucoup. Nou kontan avèk rankont la paske prezidan donè pati a. Alò, silvouplè, m ta renmen nan minit yo pou nou retire lekspresyon le président du ADN, se le secrétaire général. Le secrétaire général. Mete sa non, paske Paske ke nan estrikti a, gen, wi, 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 wi. Le secrétaire général du RDNP, n ap pwofite salye prezidant donè pati a ki ansanm avèk nou, ki ap ede nou avanse. Nou kontan. Nou kontan la reyinyon ki sot fèt la la. Fò n di w byen, mèsye lè prezidan, ex-prezidan e le prezidan du Sénat. Ce n'est que hier nou resevwa kourye a. Men nou te tenu à ce que nou prezan e nou deplase anpil aktivite ke nou te genyen pou nou te fè, paske nou kwè ke dès qu'il s'agit de parler Haïti, a nivo sa a, li pa ka gen twòp siseptibilite ladan li. Nou di tèt nou, menm si nou te resevwa l maten an, pou n vin pale de Ayiti, nou t ap la. E nan entèvansyon w, ou di yon pawòl ki fò, ke n ap repete souvan. Pa gen okenn rezon pou sou tab la depi yo di Ayiti, pou kèlkeswa jenerasyon an, menm si se jenerasyon ki pase sou pouvwa an 90, 91, menm si se jenerasyon ki gen lajan Petro Caribe nan men yo pou yo bay eksplikasyon sou li. Paske nou dwe e ou byen plase ke prezidan pou konnen ke genyen sou chak 5 goud ki nan bidjè a, gen 1 goud jounen jodi a k ap peye le service de la dette. Donk n ap kwoupi anba l. Men, kèlkeswa jenerasyon an, nou bezwen yo tout ansanm pou yo ta vin mete Ayiti sou tab la. E nou kwè ke depi yo mete Ayiti sou tab la, se fasil n ap jwenn konsensis qu'il faut pou nou avanse. Istorikman, nou kwè ke jodi a, se yon gwo bagay ki sot pase la, paske lè prezidan Sena fè ave kote ke li di ke le parlement te gen anpil pouvwa nan men l. Li te gen anpil pouvwa nan men l e ke li swete yon reekilibraj de pouvwa yo, nou kwè ke la nasyon pran bòn nòt e se sa ki yon òm deta. Sètadi ke olye de gade enterè pèsonèl, olye de gade enterè de gwoup, de klan, paske Sena se yon klan, palman yo se yon klan, olye ke nou ke n ap gade enterè pa nou, enben nou di la nasyon dabò. E nou kwè ke listwa va jije kokennchenn pozisyon sa a ke ou pran la a. N ap kontan ankò ke egzekitif la, n ap redi l ankò, pran pèch sa a ke Sena a voye ba li. Piske nou tout dakò fòk gen yon nouvèl konstitisyon, men gen 10 senatè ki la a, nou pa ka tann se dezyèm lendi mwa janvye pou asanble konstitiyant lan al monte. Donk, kèlke pa, nan kad laj konsensis la, fòk gon mo ki di ak 10 senatè sa yo pou n kab rive vè asanble konstitiyant lan. Antouka, nou menm e nan RDNP, n ap toujou pare pou nou monte nenpòt ki pye kokoye ak soulye tèt anba. Depi se pou Ayiti, depi yo di Ayiti ladan l, n ap fè nenpòt ki sakrifis. Paske zansèt nou yo, se anpil sakrifis yo te fè ki fè jounen jodi a, menm si, kon di anpil lòt moun konstate l, chenn lesklavaj mantal la, li la toujou, men chenn nan pye a, nou kase l. E nou kase l, nou kase l nèt. Kounye a la, n ap degaje nou pou n kase chenn lesklavaj mantal la, n ap fè sa n konnen pou ke nou kapab vin genyen dwa grandèt majè vant nou, paske si n pa gen dwa grandèt majè vant nou, nou p ap kab genyen libète reyèl ke nou te goumen pou li a e ke nou te reprezante. Mwen a la dispozisyon RDNP, a la dispozisyon de Sena a, nou a la dispozisyon de egzekitif la, nou pre, nou p ap rete an silans, nou pre pou nou pale ansanm. Se sa k fè n di ke le Sena pa gen okenn pwojè politik avèk mwen menm anndan sa n ap fè an la. E se sa k fè nou chwazi tou pou ke lè nou fin rankontre tout moun, nou mete yon fren nan inisyativ pa nou an pou l pa twò politik e pou nou lese le soin à ceux-là ki aparaman dwe pèsi e pèsi kòm de moun ki mwen politik nan sosyete sivil e ot, eksetera, yon fason pou ke yo menm yo kapab kontinye pwosesis la, anime deba yo e pwodui rezilta pou Sena anterine. Nou pa bezwen konnen kisa gwoup politik yo pral deside. Sa yo pa enterese nou. Tout gwoup politik mèt deside sa yo vle. Il suffit que, à l'intérieur de ce projet oubyen à l'intérieur d'une quelconque résolution, il y a Haïti dedans, il y a Haïti comme dénominateur commun. Se Ayiti ki nou preokipe, se Ayiti ki doit être au centre des débats, au centre de nos préoccupations. Transition. Transition, comme son nom l'indique, c'est une transition. Une transition, dépendamment de modèl ke w ap chwazi, ou pa bezwen yon tranzisyon 25 an, yon tranzisyon pou à n'en plus finir. Se kreye les conditions pou ou mete tout moun ansanm, pou fikse yo yon sèl e menm objektif, avèk yon fèy de wout, yon echeyansye klè, yon kwonogram daktivite, pou ke o pli vit nou remete peyi a kanpe atravè enstitisyon e moun ke pèp la, le souverain li menm deside de yo. C'est une compréhension, c'est ma compréhension. Et certainement, c'est la compréhension de tous les sénateurs ke m gen dwa pou m pale nan non yo, paske m fwote yo 24 sou 24. Reyalite jodi a, m kwè ke nou pa pral pase pa 4 chemen pou nou bay verite. Sena dèyè tande tout moun dabò, tout aktè. Sena dèyè fè yon konpilasyon de tout sa ke l rankontre, tout moun ke l rankontre, tout echanj ke nou fè, pou nou kapab gade, pou nou wè si yon ekip ki responsab nan sosyete sivil, nan legliz, nan lòt sektè, nan linivèsite, kapab enplemante sa a nan kenbe somè a e pèmèt ke tout moun ke nou rankontre yo kapab mete yo chita ansanm pou yo pale, pou yo pran desizyon pou yo pran, avèk byen si Ariel dedan. E m klè sou li, avèk Ariel, le premye minis Ariel dedan. Une fwa ke chita tande sa fin fèt, gon desizyon ki pran, le Sénat entérine, pourquoi pas le CSPJ comme pouvoir, ce qui reste encore de la Cour de cassation entérine, e ki bay ak la yon karaktè souvren, epi nou antre nan faz enplemantasyon, ki pou mwen menm pase inevitableman par une nouvelle constitution, pou nou kapab kreye divòs ke nou dwe kreye a. La rupture pour moi c'est là. Kreye divòs pou nou kreye a, pou nou gen de enstitisyon ki pi solid, pou bay, pou dekante pouvwa, bay pouvwa egzekitif la, bout pouvwa pa l la pou l egzèse l nan tout plenitid li, bay pouvwa lejislatif la dwa l tou pou ke li pa gen twòp anpyetman sou pouvwa egzekitif la, pou anpeche pouvwa egzekitif la fonksyone de manyè kòrèk. E kòm prezidan di Sena, e kòm un ansyen prezidan di Sena, senatè, nous devons admettre que en 1987, nan sousi pou sòti, retire dan, entre guillemets, nan bouch pouvwa egzekitif, paske nou te au lendemain de la chute d'une dictature, ou balanse twòp pouvwa bay pouvwa lejislatif la ki vin yon mons tou. Nan ki peyi ou tande yon prezidan ale nan eleksyon, li fè kanpay, li eli kòm prezidan, e ke l dwa atann 5 mwa ou 6 mwa avan pou l resi monte yon gouvènman, paske Sena oubyen Chanm Depite, Palman, brèf, poko ba l pase atravè yon deklarasyon politik jeneral, paske l poko negosye sa pou l negosye a. Mwen, m ale an Repiblik Dominikèn, m ale toupatou, nan tout peyi, eksetera, grann demokrasi, prezidan eli, menm kote l fin prete sèman, avan menm ke l al fè diskou l pou l al salye pèp la, ou tande arete. Entèl, entèl, minis sesi, entèl, entèl, ay gouvènman monte, epi gouvènman gentan o travay. Alò, il faut attendre 6 mois de mandat de 5 ans, deja, depi w sou dènye ane w, tout moun gentan ap glise po fig. Epi, ou pa ka travay? Non. Mwen, m kwè ke yon nouvèl konstitisyon ap kapab pèmèt nou remete les pendules à l'heure epi nou fè yon reekilibraj pouvwa yo pour le bien de la nation. Pour le bien de la nation. Se pa pou favorize X oubyen pou edante tèl pouvwa, diminye pouvwa. Bon, mwen menm se senatè de la République. Petèt m ta byen kontan ke m rasanble tout pouvwa nan men mwen e plis pouvwa posib nan, men e pa sa la reyalite. Lè w gen twòp pouvwa nan men w, ou sifoke, e se ce qui arrive au Premier ministre Ariel. L ap toufe. L ap sifoke a o pouvwa, l ap trennen dèyè l, li pa rann kont ke se libere pou l libere men l pou l pi lejè, epi nan libere men an, se enplike plis moun ladan. Fò konsansis sifizan an, minimal la pou enplike tout moun pou ede w pote chay la e pou ke nou kapab koresponsab de echèk la. Jounen jodi a, il n'y a que les signataires du 11 septembre ki responsab de echèk la. E la, èske se entèl responsab de sa k ap pase a oubyen se nou tout ki soufri l? Et par conséquent, il faut être responsable et conscient. Alors, voilà, mwen m kwè ke m te ka, si m pèmèt mwen, m te kapab di ke, à entendre le président du RDNP, m kwè ke prezidan RDNP a pa genyen yon objeksyon à ce que genyen yon asiz ki fèt, ki reyini tout moun pou nou pale, pou nou echanje nan objektif pou nou jwenn yon solisyon. Mwen m pa vle met pawòl nan bouch lidè a, oubyen pou m ap eksprime panse lidè a, oubyen mezentèprete l, m ta prefere ke nou repase la. Prezidan Lambert, nou kontan prezan ansanm avèk delegasyon RDNP ki konpoze de sekretè jeneral adjwen o zafè entèn Mèt Jonas Revanche ki a ma dwat e Doktè Ricardo Nordin, sekretè jeneral adjwen a la kominikasyon ki a la dwat de Mèt Revanche. Nou kontan maten an nan yon kay ki senbolikman vle di sa l vle di a e ki gen anpil valè pou pèp la ayisyen an. Nou kontan pou nou vin pataje vizyon nou ansanm avèk rès 10 eli sèlman ki rete nan repiblik la. Nou tande ekspoze ke ou fè a ke prezidan se yon ekspoze majistral kote ke ou byen enbi de sitiyasyon an. Nou apresye à sa juste valeur pèch ke Sena a tann politikman bay lòske Sena a di ke li pa rete atache a rezolisyon ke li te pran an, li vle monte au-dessus de la mêlée pou li menm e li jwe wòl rasanblè ke li wè ke peyi a bezwen jounen jodi a. Nou kontan wè ke Sena a konnen ke li pa ka rete an silans. Nou kontan ke Sena a pa mete dwèt sou bouch. Ke Sena a wè ke genyen yon obligasyon, fòk nou pale. Fòk nou pale ansanm, fòk Ayisyen kapab chita pou nou diskite. Nou pa kapab nan yon ensekirite ki ap vale teren nan nivo ke li ye a la a, ou itilize yon mo ke m panse ki pa fò lè w ap pale de jenosid an silans ki ap pase nan peyi a la a. Donk nou pa kapab rete an silans pandan ke ensekirite a ap fè ravaj jan l ap fè ravaj la. Nou pa kapab rete an silans pandan ke genyen 4,6 milyon frè n avèk sè nou yo, e patikilyèman nou menm ki soti nan Sid, nou konnen trè byen de kisa ke n ap pale la a. Anpil moun nan peyi a konnen reyalite a tou, ke gen 4,6 milyon frè n ak sè nou ki plonje dan lekstrèm povrete apati de mwad mas sa a ki la. Donk, nou pa ka rete an silans fas a sitiyasyon sa a. Jodi a, anpil moun konn ap pale de akò, dezakò. Nou menm nan RDNP, nou di ke nou t ap toujou kontan si nou ta kapab jwenn yon akò sou dezakò nou yo, ki t ap pi bon. Sepandan, si li difisil anpil, nou kwè ke tèm ke ou anplwaye a li menm, li pi fasil kapab fèt. Yon konsensis laj. E gon bann bagay ke nou deja dakò sou yo. Nou kwè ke se yon bèl bagay lòske mwen tande nan bouch prezidan Sena pa nou an ke l rekonèt sèt nesesite e Sena a dakò pou genyen yon nouvèl konstitisyon. Men kouman pou sa fèt? Kouman pou asanble konstitiyant lan monte? Bagay sa a, nou panse ke se nan fòk nou pale ansanm, fòk nou chita, fòk nou pa mete silans. Se nan pale ke n ap chita pou n wè kouman pou asanble konstitiyant lan monte, paske nou dakò fòk genyen yon nouvèl konstitisyon. Nou kontan wè ke nou p ap rete an silans pou nou di ke se gang ki k ap ansèkle tout Pòtoprens pou eleksyon pa janm fèt, pou eleksyon pike kole ta reyisi fèt lè l ap fèt la. Nou kontan wè ke nou p ap rete an silans e ke nou di non, nou bezwen eleksyon. Bon jan eleksyon kote ke popilasyon an, pèp la, ki an definitiv, malgre tout respè ke m genyen pou Sena oubyen pou tout enstitisyon ki nan peyi nou, ki an definitiv se lakou siprèm ke pèp la ye. Se le peuple ki souvrènman kapab deside de grann kesyon fondamantal e de avni li, de dirijan ke l ap mete ki kapab gen lejitimite ki pou pèmèt li kapab reyalize les grandes réformes, les grands défis pou nou surmonte yo. Pou sa rive fèt, nou kwè ke fòk nou chita pou n pale, fòk nou pale ansanm, se yon kondisyon sine qua non ke l ye. Nou menm nan RDNP, nou toujou di li ke prezidan, la démocratie c'est un dialogue permanent ke l ye. Lè nou dakò ansanm avèk yon moun, nou chita pou nou chache ekselans anndan dakò ke nou dakò a. Pi mal, lè nou pa dakò ditou, se lè sa a nou pral chita pou nou dyaloge ansanm. Sa k gen la a jodi a nan peyi a, nou pa panse ke genyen yon pati politik, genyen yon lidè politik, genyen yon gwoupman ki ta kapab di ke li genyen nan men l solisyon an, li gen mayèt la nan men l. Nou panse ke jodi a, Ayiti bezwen yon gran mouvman de revèy nasyonal, yon gran sursaut kolektif ki kapab pèmèt ke odela de lespri patizan, odela dè enterè pèsonèl, odela dè enterè de klan, de gwoup, de pati, enben pi wo ke sa, nou gade sa ki reyini nou. Sa ki reyini nou, se 27 500 epik kilomèt kare ke nou genyen nan peyi a, ke zansèt nou yo te koule san pou li. Sa k reyini nou, se bout tè sa a ke ce n'est qu'en 1950, vè ane 1950, ke n reyisi fin peye 150 milyon fran ò pou bout tè sa a. Li reyini nou. Sa ki reyini nou, se kreyòl ke n ap pale chak jou ansanm. Se tanbou depi l bat, kèlkeswa Ayisyen an, li santi l ap vibre nan li. Bagay sa yo, yo odela de enterè patizan, yo odela de enterè klan. Nou menm nan RDNP, nou pare pou nou chita, pou nou pale ansanm. Nou p ap fè silans. Sepandan, an menm tan tou, pèp la pa kapab ankò. Pandan. Nou t ap tande Joe Lambert ki t ap pale, Joseph Lambert, ki jodi a la, pou yon nouvèl konstitisyon, k ap mande pou ke gon lòt konstitisyon nan peyi Dayiti. E san kòmantè, san kòmantè. Nan entènasyonal la, medam e mesye, se dosye Larisi, Ikrèn nan ki ap fè aktyalite. Alòske sa fè deja 3 semèn depi Vladimir Poutine bay lame l la lòd pou anvayi peyi Ikrèn, alòske pa gen twòp avanse ki fèt semèn sa a, notamman nan kapital Ikrèn nan ki se Kyèv, alòske lame a, lame ris la ap pran gwo kou, Vladimir Poutine fè konnen ke jiska mentnan operasyon an ap reyalize kòm previ e li kalifye de siksè sa ke militè ris yo ap fè lòt bò a la. E li fè konnen ke y ap kontinye, y ap kontinye, y ap kontinye, toutotan yo pa jwenn sa ke yo bezwen. Nan negosyasyon ke Larisi ap fè avèk Ikrèn, yo egzije ke Ikrèn pran yon pozisyon net. Ok, yo di Ikrèn sipoze yon peyi ki net. E Vladimir Poutine fè konnen li p ap tolere ke Ikrèn, konprann, vin sèvi la kòm yon tèt de pon pou d'autres pays vin, konprann, vin agrese Larisi. An gwo, se sa ke Vladimir Poutine fè konnen. Ok? Yo vle, yo egzije ke Ikrèn rete neutre. N ap raple, il y a quelques jours, prezidan ikrenyen an te deklare ke dezòmè se konfime Ikrèn p ap ka fè pati de l'OTAN. Bon, brèf, sa vle di gen de evolisyon k ap sou dosye a la, gen de negosyasyon k ap fèt, kisa k pral pase dans le futur, nou vrèman pa konnen. Men, jodi a, se pa sèl Poutine ki pale, gen Zelensky li menm tou ki te pale devan Kongrè ameriken. Li fè gwo deklarasyon, li mande èd, li di fòk Ameriken yo ede l, ede l plis, etsetera, etsetera. E kèlke zè aprè ke misye fin pale, Joe Biden li menm pale. Youn nan bagay ki ekstrèmeman enpòtan pou n sinyale jodi a konsènan Joe Biden, se ke Joe Biden trete Vladimir Poutine de criminel de guerre. Criminel de guerre, mesdames et messieurs. Wi. Joe Biden trete Vladimir Poutine de criminel de guerre. Jiska mentnan, pa gen pyès otorite, konprann, pa gen pyès otorite nan pouvwa Biden nan ki te rive, ki te anplwaye vokabilè sa pou Poutine. Men Biden, li di, misye se yon kriminèl de guerre. Donk, e tout gouvènman dèyè Biden paske yo di ke Biden ap gade sa k ap fèt yo, an fonksyon de imaj, videyo k ap vini, etsetera, li pran pozisyon imèn. Donk, se nòmal pou l kalifye l de kriminèl de guerre paske sa k ap fèt la, se pa yon bagay ki akseptab, medam e mesye. Men sa k pi enteresan, se ke Joe Biden anonse, se pa de èd non, avan yè Kongrè a mande la pou yo depanse nenpòt 17 milya wi, pou Ikrèn. Joe Biden anonse yon èd militè konplemantè pou Ikrèn. Ok? Li otorize ke yo voye 800 milyon de dola d'èd militè bay Ikrèn. Se sa Joe Biden deklare, medam e mesye. Sa vin fè ke an yn semèn, an yn semèn, Lèzetazini Damerik bay Ikrèn on anvlòp la 2 milya de dola èd militè pou l kapab kanpe fas ak Larisi. Joe Biden, nan deklarasyon ke l fè jodi a, l pwomèt ke li pral ede lame ikrenyèn nan kanpe fas ak lame ris la. Yo pral voye yon seri de zam la, medam e mesye, ki pral pèmèt ke lame a pran kontwòl syèl la. Yo pral voye d'autres missiles, konprann, à plus longue portée, selon sa Joe Biden di. Konprann? Yo pral voye anviwon 800 systèmes de défense anti-aérienne bay Ikrèn, anviwon 9000 systèmes anti-char, anviwon 7000 armes légères. Konprann? Nan zam sa ou jwenn fizi, ou jwenn arme otomatik, ou jwenn pistolè, etsetera, etsetera. Epi yo pral voye anviwon 20 milyon minisyon konsa bay Ikrèn. Objektif la, se pèmèt avèk mesye dam yo nan peyi Ikrèn goumen avèk Larisi, medam e mesye. Larisi, jiska mentnan, n kapab di w k ap pase yon move moman, notamman nan kapital peyi a Ikrèn, nan kapital peyi Ikrèn nan, Kyèv, ke yo t ap tante pran depi kèlke semèn. Bon, la, se kòmsi m ta di w ba yo o pwen mò jiska mentnan. Se vre ke gen bonbardman ki fèt, etsetera. Men, fòs Ris yo pa vrèman avanse sou kapital la. Nan moman kote ke n ap pale la, m pa konn pou pita, men jiska mentnan, pandan n ap pale la, nan 2 ou 3 dènye jou sa yo la, yo pa avanse ditou, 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 paske yo pran frap. N ap raple, selon sa yon seri de moun k ap swiv gè a fè konnen, Larisi gentan pèdi prèske 400 cha. 400 cha an Ikrèn, sitou nan zòn nan kapital peyi a. Yo pèdi yon ventèn davyon. Yo pèdi plizyè dwòn. Bon, machin menm se pa pale. Konsènan militè ris ki ta tonbe, Ikrenyen yo anonse ke Larisi ta pèdi plis pase 13 000 militè. Anpil moun k ap di, men, si Poutine ap pran frap kòmsa, pase yon vitès siperyè, pwobableman l poko ka. E pou anpil moun ki te panse ke gè sa ta pral fasil pou Larisi, ben, la yo wè ke bagay la, li pa osi fasil. Nan koumansman videyo a, m te di ke lè m ap gade fason ke Ameriken yo ap jere Ikrenyen yo la, mwen di tèt mwen ke si nou menm an Ayiti nou te pran tèt nou oserye, Ameriken t ap pran nou pi oserye. Piske nou konpòte nou tankou yon bann restavèk, etsetera, yo pa pran nou oserye. Kòmsi nou gen pwoblèm ensekirite. Y ap pase nou nan tenten. Pwomèt nou ti machin, yo pa janm bay yo. Kòmsi si Lèzetazini Damerik te wè, finalman nou gon otorite nan peyi Dayiti k di bon, finalman Ameriken p ap ede nou, nou gen bezwen, nou pral chèche dotre peyi ki vle ede nou pou n antre nan sòt de koperasyon avè yo, pou n kapab jwenn materyèl ke n bezwen, pou n kapab al fann dèyè bandi. Si yo wè nou te fè sa, kwè m si w vle, yo t ap deside ede nou. Paske sa k ap pase lòt bò a la, se yon egzanp li ye. M pa nan fè konparezon ant Ayiti e Ikrèn. Ayiti kote l ye a la, m pa konpare lòt peyi avè l. Men, mwen di sa. Kòmsi la, si Lèzetazini Damerik wè nou, nou kòmsi nou retounen la vè Lachin, ap achte yon seri de bagay nan men Lachin, oubyen nou antre nan yon gwo bout tonton relasyon diplomatik avèk Lachin. Kòmsi yo pa t ap sispann pase nou nan tenten. Lè yo wè nou, nou ap achte yon seri de cha nan men Lachin oubyen Larisi, nenpòt peyi ki pa avèk Lèzetazini. Kòmsi yo pa t ap pran nou oserye. Kwè m si nou vle yo t ap pran nou oserye. Yo t ap di tèt yo, a, bon, nou menm nou genyen la, Ayiti, nou pa ka kite Ayiti ap achte nan men lòt moun. Yo t ap pran nou oserye. Je vous aime. Avan m ale, wi, m t ap pale de Ariel Henry. Ariel Henry ki di ke akizasyon ke yo mete sou do l, akizasyon ki fè kwè ke li nan touye Jovenel Moïse, et cetera, bagay sa yo. Aben, akizasyon sa a, akizasyon sa yo fè l mal anpil e akizasyon sa yo afekte fanmi l. Li di konsa fanmi l pa t menm vle ke l al antre nan bagay konsa, epi l al antre, ben l santi l mal, li santi l trè trè mal jodi a paske yo lage tout kalte akizasyon sa yo sou do l. Li fè konnen, sof ke, sof ke, li konnen se pa avè l ke nèg yo gen pwoblèm, se avèk premye minis lan ke yo gen pwoblèm. Donk, li konprann yo, yo vle nwi l, men moun y ap atake a, se pa moun ki premye minis lan. Èske w tande? Moun y ap atake a, se pa li menm antanke endividi, se premye minis lan y ap atake. Ariel Henry, si w santi w mal, si w santi fanmi w afekte, jan w di l la, demisyone sitwayen. Demisyone pou kapab fasilite yon seri de bagay ki kapab bon pou peyi a. E k ap bon pou w tou yon fwa ke w pa premye minis. Non sans. Non sans. Je vous aime. À bientôt les amis pou yon lòt videyo.